Wi, Senyè, di yon mo pou mwen non, Senyè. Voye yon moun sou chemen mwen, Senyè. Ah, papa, m pa wè kisa pou m fè. E timoun yo lakay la ap kriye, m pa ka ale. Si m ale, y ap kriye pou mwen, dlo pral kouri nan zye m tou paske yo grangou, yo grangou. O Jezi. Bondye, men pitit ou, Senyè. Gade mizè m sou latè, Senyè. Peyi a pa gen prezidan. M pa wè kisa pou m fè. M ta al kot prezidan m nan, lage chay yo nan men l pou l ta ede m. Mesye, m ba nou silvouplè. Ok, madanm. M ka ede w? Silvouplè, ou ka fè m kado 25 goud? 25 goud, sa m ka fè pou ou? Bon, ou konnen, tout moun ap fè yon bagay la. Epi ban mwen, m ap fè sa pou m fè ansanm avè l. Jan m wè w la, 25 sentim pa ka pou ou. W ap fè yon bagay pou mwen, mesye, silvouplè. Ki posiblite ou genyen pou mande 25 goud? Sa m ka fè pou ou? Bon, m mande w li se nesesite m nesesite l, mesye. E si w ban mwen, Bondye ap beni w, m p ap konn kisa w ap fè pou mwen. E m wè lè w pa gen mari? Bon. E, sa long vrèman long, men kanmenm, m ap eseye esplike w, menm lè mwen konnen ou ka pa kanmenm pran tande. Mwen te gen mari, mwen t ap byen viv. Mari m vin la, rive mouri. M gen 5 timoun ansanm avè l plis sa. Li mouri, li kite m ansanm avè yo. M pa wè sa pou m fè. Yo grangou, mwen grangou. E si yo ban m 25 goud la, li mèt se yon fribè mwen ka achte, m a fè, li mèt jan l ye, y ap goute sèl. Ou kenbe yo. E, ou koute mari w. Bon, m pa konn pou ki rezon, 25 goud la m wè l twò piti m te ka fè w kado. Men jan m wè w ye la, konbyen timoun ou gen? Mwen di w sa deja, mwen gen 5 timoun. Fè konbyen madanm? Sa pral fè 6. Oh! Hey! Apa w ale? Bon, madanm, tounen ankò. Oh, ou pote 25 goud la pou mwen? Non, e pa 25 goud la, mwen pote plis ke 25 goud la pou mwen. Men, sa k fè Jovenel pa janm ka fè nan peyi a, nou menm, èske timoun ka fè? Ou menm ki manman timoun, papa l kite. E sa w pral fè? Mwen di w sa deja, mesye, se mouri papa l mouri. Ou pa konn tande lè yon moun mouri? Ou konnen l te mouri, pouki w pran gwòs la? Lanmèd pou ou!